Bonjour, bonswa, salut, bonswa guys. Na eskize m paske m poko fè intro prensipal la. Jodi a sa k fè m la, se yon videyo natirèl ke m pral fè. Yon videyo pou moun ki fè maladi sik, ok? Tout moun deja konnen kòman m konn fè ti remèd yo pou nou. Sa se yon lòt remèd, ok? Sa se yon lòt remèd. Avan nou kòmanse videyo a, silvouplè, si m ap ban nou sèvis, nou sipoze ban m sèvis nan fason nou kapab. Silvouplè, abòne avèk chanèl la, like, epi kòmante, paske lè w like videyo a, i bon pou mwen, i bon pou ou. Videyo a pataje, ou kapab jwenn li, ok? Ou menm tankou ki gen yon fanmi ou ki fè maladi sik, ki gen yon zanmi ki fè maladi sik, ou kapab pataje videyo sa ansanm avè l si w renmen l. Paske sik w ap gade la se yon maladi ki vrèman, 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 tankou m te ka di w ki yon moun dwe fè pridan ansanm avè l. I se yon maladi ki tiye moun rapid, i se yon maladi ki detwi lavi moun, ok? I se yon maladi tou ki ka koupe pye w, ki ka koupe men w, ki ka ba w yon maldizon nan pye. E maladi sa frape moun a nenpòt laj. Ou te mèt te gen 3 zan, 2 zan, 4 an, 5 an, jiska 100 an, maladi sa ka frape w. Kòman maladi sa ka frape w? M p ap fè anpil pale anpil, ok? M pral kòmanse fè remèd la pou nou. Kòman maladi sa ka frape w? Li ka frape w pa jan w strese kè w. Lè w ap antre nan tripotaj a moun, lè moun nan di w move pawòl, sa ka strese kè w. Epi si w gon mari ki ap anmède w, timoun ap anmède w, w ap fè kòlè, w ap bagay, maladi a ka ba w pwoblèm, w ap fè maladi sik. Ok? Se pa sik ki ba moun maladi sik. Men se jan w trete kò w, se jan w kè w ye, paske maladi sik la se nan san w i ye. Ok? Ya, se konsa guys, m pral fè remèd la pou nou, m ap sipòte nou nan fason ke m kapab. Dabò, n ap swiv ansanm avè m, tout jan m fè. Pa avanse videyo a, pa avanse videyo a pou yon segond. Se jis pou ka wè kijan m fè remèd la, pou kapab fè remèd la konsa tou. Ok? M swete nou enjoy videyo a, pataje, like, epi abòne avèk chanèl la pou mwen. Mèsi, n ap wè nan yon ti tan pou nou ka swiv kòman m fè videyo a. Ok mes amours, sa se dlo a ki pral bouyi. Ya, dlo a pral bouyi mes amours. M swete nou enjoy videyo a, like. M montre nou, m di sa dlo a k ap bouyi, ok? Enjoy videyo a mes amours, silvouplè. Sa se gonbo a m ap montre nou la, gonbo. Ya. Enjoy videyo a, like li, pataje videyo a avèk yon zanmi, fanmi ki fè maladi sik la, paske sik frape tout moun a nenpòt laj. Ou menm ki wè ou poko fè maladi sa, ou kapab tcheke l, paske maladi sa se nan san w li ye. Fò w bwè remèd pou l ka sispann, pou l soti. Pa gen okenn maladi ki ka tiye w si tank ou kwè nan Bondye epi ou kwè nan remèd natirèl. Ok, sa se pwawo a m ap pran, gen moun ki rele l powo, sa se powo. Ok, m fè remèd la guys, m di ban m fè remèd la pou m ka montre nou, paske se enpòtan. Sa se gonbo, kantite gonbo m pran pou m ka fè remèd la, ok, sa se kantite gonbo. Lè w fin bouyi remèd, lè w fin pran gonbo a, gen moun ki t ap poze m kesyon sou Instagram, m sonje m te poste remèd la, yo te di m, èske yo mèt pran remèd sa, yo blende l? Non, pa bezwen blende remèd la, w ap jis pran yon ti dlo w mete bouyi, epi w koupe tèt a gonbo, w koupe bout dèyè, epi w fè yon ti jan koupe l de bout, epi lè w fini, ou mete ti dlo w nan dife, lè w fini, ou mete tout gonbo, ni jenjanm, ni gonbo nan menm resipyan an, lè w fini, ou vide dlo ladan l, ok, ou vide dlo cho, dlo w t ap mete bouyi a nan resipyan ki gen gonbo, ki gen jenjanm lan, ki gen rasin powo a. M kwè gen anpil moun la ki entèlijan k ap konprann tout sa m fè la yo e k ap tande tou, k ap konprann sa m ap fè la yo. Ok, an nou swiv. Sa ke m ap montre nou la, se rasin powo a, ok? Rasin powo a avèk jenjanm lan, avèk gonbo yo. M swete nou konprann videyo a e pou nou fè l pou yon granma oubyen yon tati, yon sistè, menm jan m ap fè l pou yon granma, yon sistè, yon tati a. M swete nou fè l konsa, dekwa pou nou kapab ede moun nan viv kantite tan li te dwe viv la. Paske lè w fè maladi sik, ou pa ale lopital, ou pa pran kenn remèd, ou ka mouri. Ou ka rete konsa, w gon bagay ki pete sou ou, sa w tande a pye koupe. Men sa m ka di nou, pa enkyete nou, pa okipe moun k ap fè kè an nou sote. Kwè nan Bondye. E m kwè tou si yon moun ou fè maladi sik, ki refij ou ka gen ankò apre Bondye? Paske lè w fè maladi sa, se sèlman Bondye ki ka geri. Ok? M swete nou, moun k ap gade videyo sa, asepte Jezi, ok, kòm sovè pèsonèl nou, epi kwè nan Bondye, priye Bondye, Bondye kapab trete nou avèk vye maladi sik sa. Ok, nou wè jan m fè, m koupe tèt a gonbo a, m koupe bout dèyè yo, m koupe, m kale jenjanm nan byen kale, pou ki pral di m konsa ke èske m pap, èske yo pa bezwen mete sèl. Non, pa mete sèl ladan, w ap fè l senp, kòm bonjou, ok. M swete nou enjoy videyo a, mes amours, enjoy videyo a, ok. Enjoy li paske se nesesè lè w gen yon maladi ou menm ou trete l avèk remèd natirèl. Guys, se konsa remèd la ye, pa gen anpil anpil travay, ok. Remèd la se yon remèd tou senp. Lè w fin fè remèd sa, m pral montre w kijan m fè l, paske m sot fè l deja, men m ap remontre w ankò. Lè w fin fè remèd sa, ou konn sa w ap fè? W ap mete remèd la, w ap tann remèd la frèt, epi w ap mete l nan yon frijidè. An demen si Dye ve, w ap gade a ki lè w te fè l, epi w ap bwè l. Epi pandan yon mwa w ap bwè remèd sa, ok, w ap jwenn rezilta. Si tankou remèd natirèl m te fè premye fwa, remèd militon an, ou santi ke ou pa ta jwenn amelyorasyon, se fè remèd sa. Epi tou ou ka bouke ap fè remèd, ou pa jwenn rezilta, kòman? Ou toujou ap strese kè w pou gremesi, ou toujou ap panse vye bagay, depi w ap panse maladi sik la ap angome sou ou, ok? Solisyon an se sispann panse, pa plede panse pou nenpòt bagay, pa plede fè kè an nou sere, pa plede fè move san, ok? Sa m pral fè, n ap pran l konsa, ok? Ban m mete kamera pou nou wè. Ok. Tann mwen. N ap mete kamera, m ap mete kamera konsa, nou wè jan dlo a cho? Nou wè? Dlo a cho. Epi w vide l konsa ladan. Ya. Ou pran yon kouvèti konsa, ok, ki pwòp. Epi, ou fè sa konsa. M fini wi, ou mèt vin fè sa w ap fè a wi. M te di w sa. Epi lè w wè l konsa guys, w ap kite l frèt. An demen si Dye ve, w ap gade lè w fè l la, an demen si Dye ve. Lè l fin frèt, mete l nan frijidè. An demen si Dye ve, w ap bwè l. W ap fè sa pandan yon mwa. Konbyen bagay gen anndan l? Li gen pwawo, rasin pwawo, rasin pwawo avèk gonbo, jenjanm. Epi nou wè jan m fè l, ou bouyi dlo a, lè w fin bouyi dlo a, epi ou mete gonbo yo, tout bagay sa yo nan yon resipyan, lè w fini ou mete dlo cho a ladan, ou mete l nan yon bagay ki ka kouvri konsa, ok? M sonje nou te di m nan yon videyo m pale twòp. Sèlman mes amours, m te lave tout bagay wi, m te lave tout bagay. M swete nou enjoy videyo a epi pataje l, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye, nou wè jan m M lave ni jenjanm nan, ni rasin pwawo a, ni gonbo a. M lave tout bagay. Se pou nou fè menm bagay la, ok? Mèsi. N ap wè nan lòt videyo, menm si m pral kite kèk ti mesaj pou nou ankò. M swete w fè pridan si w fè l. E fanmi w ki fè l tou, pa bliye pataje remèd sa ansanm avè l. Ok? M t ap bliye di nou sa avan m ale. Ya, nou wè kijan m fè remèd la? Nou wè? Ou wè tout sa m mete? W ap kite l frèt. Kite l frèt, frèt, frèt epi mete l nan frijidè. Epi w ap bwè l demen si Dye ve a lè ke w mete l nan frijidè a. Ok? Byen tande sa m di pou nou pa poze m kesyon, kesyon, kesyon. Ok, si nou ta renmen konnen lòt bagay, m ap vin ak remèd natirèl pou nou pi souvan. Si nou ta bezwen konnen lòt bagay, m ap pote pou nou. Ok? Sèlman kòmante, like, like silvouplè, epi pataje mwen. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.